guys, sa kap fèt, sa kap fèt, se Tatoun. Jodi an m tounen back ak yon videyo pou nou. Enhen, enhen, videyo jodi an. Si nou ka gade la, nou wè baby an bò kote m la. M pa konnen, m tande l pral touye m avèk de twa kesyon la. L pral poze m de twa kesyon. Kesyon fan yo toujou ap poze e yo toujou bezwen konnen. M pa konnen se sa l di m, m pa konnen. Sa vle di ke m chita la pou nou fè yon ti videyo pou l poze m kesyon. E avan nou antre nan videyo a, n ap pran yon ti tan pou nou remèsye chak grenn abòne yo e ou menm ki poko fè pati de fanmi sa, kisa w ap tann? Abòne ou pap regrèt. Touswit, n ap antre nan videyo a. M pa konnen si bebe ap di nou yon ti pawòl, yon ti salitasyon. Deja nou wè l deja se e mwen salye nou tout epi pa bliye abòne avèk chanèl la pou chanèl la ka grandi ede yo pataje e videyo yo fè yon fanmi w yon zanmi w abòne avèk chanèl la pou nou ka konn plis de atis Tatou n ap konn plis de koup sa epi tou n ap jwenn yon pakèt bèl ti aktivite sou chanèl la. Bon, n ap antre nan kesyon yo, kòm nou konnen l deja, se yon valè kesyon, bèl kesyon ke nou prepare pou atis Tatoun. Sa vle di, kesyon sa yo, timoun, se, anfen, sa vle di, fanatik yo gen kèk kesyon yo te poze tou, yo ta renmen konnen de atis lan. Men, yo pa jwenn atis lan fas pou fas pou yo poze l, yo kite kèk ti kòment, epi mwen menm mwen pran kòmantè sa yo, pou m fè yon videyo sou sa pou nou, pou nou ka konn plis de atis Tatoun. Premye kesyon an, n ap antre ladan l brip. Premye kesyon an se, ki kote non atis Tatoun nan soti? Orijinalite non sa a, ki kote l soti? Ah bebe, ah, deja fan yo ka wè se yon gwo atis ki devan yo la, èske nou wè sa fan, hein? Kòman nou wè, nou wè m se yon atis? Ok, so non Tatoun nan, li soti nan non m, vrè non m se Tamara, kidonk m te ale nan tounaj avèk yon moun ki te reprezante papa m nan fim nan, epi li te tou rele m Tatoun, epi m tou pran atis lan, m mete Tatoun devan l, m bay, li soti nan non m, Tatoun, atis Tatoun. Ok. Fan yo nou tande, si nou ta bezwen yon lòt kesyon pa rapò avèk non an toujou nou ka poze li nan yon kòmantè. Dezyèm kesyon an, ki 3 bagay ou pa ka fè yon jou san w pa fè? 3 bagay m pa ka pase yon jou m pa fè? 3 wi, 3! Ok. M pral di. Premye bagay, m pa ka pase yon jou m pa fè. E si m ta fè yon jou m pa fè l, m pa konnen. M pa di m ap mouri non, men m p ap alèz ditou, ditou, ditou. M pa ka pa benyen, m pa ka pase yon jounen pou m pa benyen. Sa se premye bagay la, m pa bezwen di mete dezyèm paske nou deja konnen depi yon moun pale de benyen, donk li tou mete depi w ap benyen fò w bwose bouch ou, fè twalèt ou, tout bagay. Sa vle di sa se premye bagay m pa ka pase yon jou pou m pa fè. M pa ka pa benyen. Dezyèm bagay la, m pa ka pa mete pafen, m pa ka pa met deyodoran. M pa ka pase yon jou pou m pa fè bagay sa yo. Depi m pa fè yo, m p ap alèz. Twazyèm bagay lan, m pa ka pase yon jou pou m pa tande manman m, menm ke se te yon ti mesaj konsa, pitit mwen, mwen konn kòman yo ye. Twazyèm kesyon an, se kòman ou konsidere fan ou yo, fan ou yo, kòman ou konsidere yo, kòman ou wè yo? Fan mwen yo, m wè yo tankou yon pati nan mwen menm. Kòmsi m wè yo tankou yon moun ki konekte ansanm avè m e mwen renmen yo anpil e ki toujou kite ti kòmantè pou mwen, pataje videyo m yo, kite yon ti like pou mwen, ki ankouraje m nan sa m ap fè a paske yo toujou kite yon ti kòmantè pozitif pou mwen. M wè yo se yon pati nan mwen e mwen menm tou m konekte ansanm avè yo paske m te mèt nan travay whatever kote m ye a m toujou ap panse ki videyo m ta fè pou yo la, kisa pou m ta fè pou m ta satisfè yo, pou m retire strès pou yo tou sa. Ok, katriyèm kesyon an se kòman w santi w lè yon moun di yon bagay mal de ou? Pa egzanp, ou ta wè yon moun di yon bagay mal sou ou, kòman w t ap santi w, ki reyaksyon w t ap fè pa rapò avèk sa moun nan di w an? Bon, bon, mwen menm, premyèman, lè yon moun di yon bagay mal de mwen, li fè m mal. Tankou yon bagay mal oubyen yon bagay ki pa verite? Yon bagay mal, kòmsi yon bagay ki pa verite, yon bagay ki pa verite. Ok, tankou yon moun di yon bagay ki pa verite de mwen, li vrèman fè m mal. Paske m pa renmen lè moun fè manti sou mwen. E non plis tou, m gon bagay lakay mwen, m pa renmen bay esplikasyon. M pa renmen kòmsi pou m pral, moun nan fin di bagay m pral jistifye tèt mwen, m pral di non, m pa t di sa oubyen m pa t fè sa, bagay sa yo. Donk, lè yon moun bay manti sou mwen, sa vrèman, vrèman rive sou mwen, li fè m mal anpil, anpil, anpil. Ok, nou tande fan yo. Sa vle di pa di bagay mal sou atis lan pou nou pa fè l fache. Senkyèm kesyon an di, sa w konte fè pou ane 2021 an, ane k ap antre a, kisa w konte fè, kijan nou pral wè atis la tou nan je fan yo, kòman, kisa w prepare pou fan yo de nouvo? Bon! 2021 an, m konte fè anpil, anpil, anpil bagay. M pa yon moun ki twò, twò renmen pale, kòmsi dèfwa, lè w gon bagay pou fè, tankou nou konn tande granmoun yo di, pito w kite l nan kè w, paske depi w pale, ou pa janm konnen. Ou konprann? So, ret branche sou chanèl la, rete konekte avèk Atis Tatoun, toujou ankouraje Atis Tatoun, epi n ap konnen e n ap wè kisa Atis Tatoun gen pou l fè 2021. Ok mes amours, sizyèm kesyon an se yon bagay ki te rive w ke w pap janm ka bliye nan vi w, sa vle di se yon bagay ki te make vi w, yon bagay ki kòmsi Ki make m. Ki make lavi w. Ki rete yon sikatris nan mwen. Non, mwen, kòmsi tout sa k rive m, m toujou konsidere yo rive. M pa janm kòmsi pran l pou m kite l ap domine m oubyen pou l fè m pa ka avanse. Ou konprann sa m di w lan? Pou mwen tout sa k rive, tout sa k te rive rete patisipe pase, mwen jis, si m ta fè yon ti kou dèyè gade l dèyè se jis pou m ka toujou fokis sou kote m vle rive a e kisa m vle fè e pou m pa fè menm erè sa ankò. M pa pran l kòmsi yon bagay k ap domine m, yon bagay k ap fè m mal. Ou konprann? Ok. Setyèm kesyon an di, kisa k fè ou fanatik Blondedy Ferdinand? Se yon fan enkondisyonèl Blondedy Ferdinand, li pa ka, anfen. Ou wè kesyon l vin poze m, ou wè fan yo, ou wè. Ok. Sa k fè m fanatik Blondedy Ferdinand? Premyè rezon an, mwen mwen renmen l anpil, anpil. Lè m di m renmen l lan, m renmen l antanke moun, moun li ye a, m renmen l, ok. Donk, lè fini ankò, m ap gade Blondedy depi lè m timoun, ou konprann, depi lè m potko konsa, mwen toujou wè l pa kite okenn bagay negatif moun ap di rive sou li. Depi ke li gen yon objektif, li gen yon plan, li toujou fokis sou sa l ap fè a, whatever sa w te panse w te di, sa pa regade l. Se poutèt sa m renmen l anpil anpil. Kote w wè m ye la, m pa aksepte yon moun pale Blondedy mal devan m e m pa aksepte l. Waw! M renmen l anpil. Ok fan yo, m renmen l anpil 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 anpil. Epi yon moun ki renmen Blondedy menm jan avè m, pa bliye pandan w ap gade videyo a, ban m yon like. Ki manje ou pi renmen manje? Kòmsi ki manje ou pi renmen manje sa, sa se manje pa w. Sa se uityèm kesyon an. On sèl manje oubyen 2 manje? Ki manje m pi renmen? Ki manje m pi renmen? M renmen 2 manje. M renmen diri a legim, m renmen diri a legim sòs pwa, li te mèt blan, diri blan legim tou. M renmen manje sa anpil. Epi m renmen spaghetti anpil, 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 anpil. M mèt manje l pandan semèn nan nèt, m pa gen pwoblèm a sa, m renmen l anpil, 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 anpil. Ok, ok, ok. Nevyèm kesyon. Kijan w te santi w pou la premye fwa w te gen yon kòb ki pèdi nan men w? Pa egzanp, ou te gen yon kòb, swa yon moun te ba ou, kenbe kòb lan pèdi oubyen kòb pa w ki te pèdi nan men w, kòman w te santi w? Kòb pa m. Èske m gen kòb ki pèdi nan men m pou la premyè fwa? Kòmsi menm ke kòb la ta pèdi nan men m pou la premyè fwa, m pa sonje. On sèl lè m konnen m te fè yon pèd, e pandan m pandan m isi, m pa e pa Ayiti non, epi m te gen yon kòb sou kont mwen, m te achte yon bagay, epi lè m al retounen sou kont mwen ankò, mwen pa wè kòb mwen te dwe genyen an, sa te vrèman fè m mal, e jiska mentenan li toujou fè m mal paske m pa janm regle sa koz koz kowonaviris lan m pa janm gen chans pou m al regle sa, sa te vrèman fè m mal. Sa vrèman fè m mal alò, e pa te paske l toujou fè m mal. Ok, bon, dènyè kesyon pou n fini, nou tande timoun, nou tande tout kesyon nou poze atis la yo, si yon moun ta gen kèk lòt kesyon ou ta vle poze atis la, ou mèt kite l nan yon kòmantè, epi m ap anote kesyon an, epi m ap poze atis la pou n ap jwenn li nan yon videyo. Dizyèm kesyon an se, ki konsèy ou ka bay jèn k ap swiv ou yo, ki konsèy ou pote pou jèn k ap swiv ou yo, ki an koup oubyen ki pou kont yo? Bon, konsèy m ap bay jèn k ap swiv mwen yo, espesyalman jèn ki pou kont yo a, ki pou kont yo, paske gen de pafwa, Moun nan pou kont li, se pa, pa gen yon moun ki ta renmen rete pou kont li, tout moun ta renmen gen yon moun ki bò kote w, ki toujou ap fè w ri, ki toujou ap ba w ti blag, ki akonpanye w tou sa. Men se dèfwa jan bagay yo ye la, jèn de nos jours bagay yo vrèman difisil. M ap di w toujou kwè nan tèt ou, rete pozitif, epi Bondye ap voye moun pa w la pou ou. E pou moun ki an koup yo tou, m ap di w respekte moun ou ansanm avè l la, e non plis tou, ba l lanmou, ba l love, paske se yon bagay ki vrèman bèl lè w gen yon moun ki bò kote w, ou konprann, ou respekte l, depi w respekte l ap gen disiplin, tou sa. E non plis tou, m ap di nou rete pozitif, kwè nan tèt nou. E konsèy pa m, atis la tou m te ka ba nou. Bon, kòm nou tande l deja, mes amours, nou te gen 10 kesyon pou nou te poze atis la, nou poze l. E atis la pote bèl konsèy pou nou. Mwen menm konsèy pa m pou nou, se rete pozitif, panse pozitif, kwè nan tèt nou, kwè nan rèv nou. Piga nou, piga nou wè kòmsi moman difisil yo pou nou di n ap dekouraje e sou sa, sou sa nou, nou, nou vle reyalize yo. Moman difisil yo se wout lan ki devan nou. Sa vle di fò nou travèse enpas sa yo pou nou ka rive kote nou vle rive a. Mwen renmen nou anpil, pa bliye abòne ak chanèl sa, pataje videyo yo pou ka ede nou gen plis moun ki wè videyo yo pou yo ka jwenn pi bèl ti konsèy sou chanèl la. N ap gen yon seyans de konsèy n ap pote pou nou sou chanèl sa. Trè byento. Trè byento ki ap bon pou nou, ki ap ede nou avanse. E si w te renmen ti videyo sa, pa bliye ba l yon like, kite yon kòmantè. Se la n ap mete fen nan videyo a. So, nou renmen nou anpil. Ciao. Mwah.